enfòmasyon an ye, piske nou wè yon videyo e yon tèks tou ki nan lari an, kòmkwa ou te nan ministè finans pou w al bay presyon ak minis finans lan pou debloke 25 milyon de goud, e ke anplwaye yo ta reyaji e ke. Yo gen 3 mwa, yo pa janm pran goud Lesco yo menm, afè yo pa bon. E ke genyen, ou ta pran kou, oubyen ou ta sove kite espas lan. Donk, vèsyon pa w lan, kisa l ye nan enfòmasyon sa k ap sikile a? Bon, dabò, se yon absurdite, e pou prestij jounal la, premyè okazyon, ki genyen kanmenm de, m ta ka di de faribòl ke nou pa dwe ensiste sou yo. Jounal la twò prestijye pou sa, pou yon senp rezon. Dakò. Paske ou konnen ke jeneralman, e rezo sosyo yo, menm jan yo ka sèvi despas denfòmasyon, men le pli souvan se poubèl kote ke w jwenn tout kalite fatra. Sa vle di ke enpòtans jounal Premyè Okazyon genyen, kote nou gen dè milyon de moun k ap tande nou la a, la premyè choz m ap di ke nou pa ta dwe bay sa yon espès de okenn enpòtans. Ou di ou pa nenpòt moun tou. Wi, wi. Ou se yon direktè jeneral yon ministè. Sa vle di ke 1, se d'une absurdité terrible sa k ekri a. M pa t ap reyaji sou sa paske tèlman gen bagay serye pou moun okipe de yo kounye a. Men pa respè pou jounal la, mwen rele m, m reponn telefòn nan. Pou m di ke 1, sa pa gen okenn sans. M pa te, konbyen, sa gen konbyen mwa depi m wè Ronald Décembre? Plizyè mwa. Sa vle di ke se pa sa ki enpòtan. Non, men enpòtan, èske w te nan ministè finans vre yè, nan moman yo prezante bagay yo? Èske w te anba? Non, nou pa nan ministè finans, nou te nan ministè afè sosyal. Ma ki pa mès. Dakò? Sa se la premyè choz. Donk, se zafè de konn tout al kote Ronald Décembre nan. Se de moun ki tèlman gen foli pouvwa, yo konprann yo ka envante tout kalite koze, tèt chat, pou atake moun ki inatakab nan entegrite yo, nan dwati yo e nan entelèk yo. Donk ensidan se. Doktè Rivo, donk ensidan se nan ministè afè sosyal li pase? Wi, nan afè sosyal, jisteman. Wi, men sa k alabaz? La, nou ap pale de sa k pase nan afè sosyal. Ok. Nan afè sosyal, depi ke genyen yon gouvèneman ki tonbe e ke gon minis k ap prale, gon lòt minis k ap vini, se toujou yon moman kote ke ou genyen de moun ki konprann yo kapab pran tout kalite, fè yon pakèt fo kontra. Sa ke nou rele de kontra zonbi. C'est ainsi ke anndan ministè la, m aprann ke gon pakèt dezòd k ap fèt nan direction des ressources humaines. J'ai appelé le directeur des ressources humaines, un certain Toyo, dakò? E m di misye, monchè, prepare yon lis de kontraktyèl ministè la pou mwen. Misye di m, DG, m p ap kapab non. Se minis lan pou ki ta ba w li. M di, o! Direktè jeneral rele w, li di w prepare yon lis. Kèlkeswa m pa konnen ke ou ta pral pran l nan men minis oubyen ayè, ou gen pou egzekite sa m di w la, paske sa m mande w la toutafè nòmal. Misye di, a monchè, m p ap kapab. E se lè misye reyaji konsa, sa pa siprann mwen paske tèlman genyen kontra ki ponn an veux-tu en voilà, ki gen de moun ki genyen 60, gen moun ki gen 10, gen moun ki gen 20, gen moun ki gen 15, de fo kontra pou de moun ki pa gen anyen pou yo wè avèk ministè afè sosyal. Donk repons lan pa t siprann mwen. Mentenan, m di misye enben oke, e misye ap deplase. Lè misye ap deplase kounye a la, epi misye kanpe devan, m tande yon bri devan. Ki bri ke l ye? Se kèlke ajan de sekirite ki benefisye de se vaste trezò, kote ke genyen yo fè 4, 5 kontra pou yo, genyen yo fè 8 kontra, genyen yo fè 10 kontra. Ils étaient au nombre de 6 ou 7. Epi bri ap fèt, epi moun ap di, ah, DG ap anpeche nou manje. Anpeche manje a vle di kisa? Le fè ke yo gen plizyè kontra nan men yo, pou yon seri de moun ki pa egziste, ki pa konnen ki kote chimen ministè afè sosyal ye, ki pa gen anyen pou wè nan ministè afè sosyal, direktè jeneral la ap anpeche yo manje. Jantiman m sòti, m di mesye, ou wè ministè sa, si yo te ka pran 20 000 moun bay kontra, nou t ap fè l. Men gon pwoblèm, pa gen bidjè pou sa, e gon lòt pwoblèm, ou pa kapab envante de fo kontra, fabrike de fo kontra, alòske moun yo pa afekte okenn kote. Se de moun ke y ap bay kontra, se yon gwo dezòd. Se de moun y ap fè fo kontra pou yo, epi lè chèk vini, moun al pataje chèk yo avèk moun sa yo ki pa gen anyen pou wè avèk ministè la. Epi ajan de sekirite sa yo tonbe ap fè bwi, bagay konsa, lòbèy, ODG anpeche yo manje, tout kalite sòt de koze. Nou pa pran nan pwovokasyon paske tèlman gen pwoblèm pou n rezoud, nou pa vle mete absè sou klou, epi nou rete nou rete cool. Ok, donk yo pa t atake w fizikman? Non, pa gen moun ki t ap oze ni pran chans fè sa tou. Atansyon! E pou la, m klè sou sa. Pandan m di w m p ap pran nan pwovokasyon an, yon moun ki te ka fè yon erè al atake m fizikman, li t ap regrèt li tout vi l. Donk, Dieu merci, pa t gen sa. Yo menm di tou, yo di se nan moman sitiyasyon difisil lan, se yon ti pòt ki bay ant ministè ke ou nan tèt li a kòm direktè jeneral avèk ministè finans, e nan ti pòt sa ou pase, ou al ateri nan finans lan kòm refij. Non, pa gen ti pòt, sa w di an gon sans paske lè minis ap pase oubyen e nou menm, pafwa nou pase. Wi, nan ti pòt sa. Pa ministè dè finans. Se pòt sa w ap vini. E sa k fè yo di se nan finans. A men se sa k fè yo konfonn li avèk menm kote, wi. Ministè finans, se menm kote, wi. Menm kote, wi. Alo? Ou te pase nan ti pòt la vrèman? Ou pase nan ti pòt la vrèman? Pou lage kò w nan finans lan? Vrèman, se la minis, mwen menm, regilyèman pase, gen de lè nou pase pa pòtay prensipal lan. Non, lòske pa egzanp, e gen twòp anbouteyaj, wi, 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 wi. Yo repwoche w yon ti kat debi tou. Men, sa ki te pase reyèlman pou laverite, pou listwa, mesye yo nan devan ti pòt kote nou konn anprente an, ki vin genyen prè de 6 ou 7 ki vin kanpe devan ti pòt la k ap fè bwi, k ap voye monte, k ap pale, bagay konsa. La ankò, M te ase saj. Di mesye poze, la nou pase, bagay konsa. Gen kèk ajan de sekirite tou, fò nou di l. E nou felisite yo nan ministè la ki akonpanye nou, ki finalman ouvè pòt la. Epi nou sòti trankilman n ale. Yo pale de yon ti kat debi tou, direktè jeneral. Moun yo repwoche w kòmkwa se ou ki t alabaz ti kat la kanpe. Anplwaye yo. Ah bon, an nou serye monchè. Bon, bon nan ministè afè sosyal, la ankò pou laverite pou listwa, le DG n'est pas ordonnateur, li p ap jere kòb. Se youn nan ministè kote direktè jeneral pa nan jere kòb. Li pa kontab de denier piblik. E la ankò, m ap di l tou piblikman, Madam nan ki minis lan, ki minis sòtant lan, madam Elise Brisson Gérard, se youn nan ra minis sè dènyè zane ke piblikman mwen menm te sipòte pou espri de kolaborasyon l. Ok, ok. Wè, nouvo minis k ap vini an, se yon zanmi m, se yon frè m. Men minis, m pa konn si li k ap vini, men minis ki te la a, lè sa bon fò di l bon, se yon moun serye, pragmatik, dinamik. E ki te pèmèt ke ministè a gon lòt figi. Dakò, dakò. Donk se zafè de ti kat, DG pa gen anyen pou wè nan sa. Dakò. Eben, DG pa kontab de denier piblik, se pa DG. Si gon bagay DG pa jere nan ministè afè sosyal, afè lajan. Dakò. Direktè Rivo, donk, konprann nou, tande non, tande non, tande sa n ap di w la non. Imaj yo gaye. Rezo sosyo a se kote yo sakrifye moun plis, yo pann moun, tye moun, antere moun, fè vèy moun. Nou menm nou pat lese nou pran pa bòz rezo sosyo a. Si sa te le ka, ou tap tande ke nou bay li nan tit. Ditou pa, nou di ke gen yon imaj kap sikile, si sa yo di an si ta vrè, Se ta gravisim. Se si wi nou te mete. Epi nou di se ou sèl ki pou ta rele nan jounal la nou pral fè kontak avè w pou di nou kisa k verite nan istwa a pa bliye ou se direktè jeneral yon ministè tankou ministè afè sosyal. Se yon apwòch ki trè kòrèk bò. Ok. Ki trè kòrèk. Dakò. E se youn nan rezon ki fè ke e pou laverite, pou listwa m rele. Men gon ti plis ke m ap ajoute. Lè nou fin pase kounye a la nan antre. nan parking ministè finans pou n al lakay nou. Gon zanmi ki di, atansyon wi, genyen yon gwoup k ap tann nou devan. Vagabon k ap tann nou. Paske gen de sòti. Ki gen wòch nan men yo, k ap. M di, enben oke. M pral gade m wè sa k ap fèt. Epi kounye a la, m pran machin mwen, m al pase devan baryè ministè la pou m wè sa k ap fè m pè a. Epi c'est à ce moment-là ou genyen de twa nèg ki tonbe voye wòch. Wi. Efektivman, men m pa gen ni vit, 1, m pa gen moun k agrese m fizikman, m pa t ap pran chans. 2, Dieu merci, vit machin te ka kraze wi, men Dieu merci vit machin pa kraze. Ok. Men yo voye wòch, Dakò. Plizyè wòch, e ajan sekirite yo nòmalman te reyaji. Dakò. Yo pa tire sou moun non, yo fè yon touch anlè. Pou te kapab fè pasaj. Ebyen dakò. Mèsi anpil Doktè Rivo. Bòn jounen. Donk, mèsi pou espas ke n akòde nou an. Se yon sèl bagay n ap di. Mwen m di l ankò, le type qui est au ministère des Affaires sociales nan kesyon de direksyon resous imèn nan, c'est un détraqué, un fou, e m di ke se le cancer pour le ministère, men kòm dabitid depi a pral gen chanjman de gouvèneman, on frenezi nan ponn fo kontra pou ke lè lòt minis lan vini epi ke ministè a vin tounen enkontwolab, enjerab nan men. Se sa. Dakò. Mèsi anpil. Bòn jounen. Mèsi e a la pwochèn. Dakò. Dakò. Epi genyen sa direktè resous imèn ministè afè sosyal la, Toyo, ki li menm vle bay yon presizyon, antouka rapid, pa rapò a deklarasyon direktè jeneral lan toutalè a. Roudy Heriveaux, bonjou. Bonjou. Bonjou Karayib, bonjou Bob C, bonjou Pierre Renel e bonjou mesye Guerrier Disnel. Donk, mwen sot tande DG, direktè jeneral ministè afè sosyal lan, ki pale, kite m rapidman ban nou yon ti istorik sou kesyon an. Mwen antre nan ministè afè sosyal ane dènyè, an me ane dènyè, mwen jwenn 6400 kontraktyèl, 1428 fonksyonè. Mwen pa gen kote pou m bay chita 300 moun nan ministè. Mwen wetire 6400 kontraktyèl pou m redui l a 1009 kontraktyèl ane dènyè. De 6000 mwen pase a 1009. Donk, ane sa a, mwen di ke fòk kontraktyèl la redui ankò, paske kansè ministè a se kontraktyèl, paske se ladan ki gen koripsyon. Donk, DG gen yon pwoblèm ansanm avè m. Pwoblèm DG gen ansanm avè m, li te mete madam Guillaume kòm direktè resous imèn ilegalman, epi minis Stéphanie vini, li mete m kòm direktè resous imèn pou m te ba yon kout men. Ki pwoblèm DG genyen? Mwen pa vle fè kontra pou DG. Se pwoblèm sa l genyen. Mande DG konbyen kontra ke l genyen ane sa. Li di kontra twòp, se retire y ap retire. L ap mande fè toujou li menm. Kounye a l ap mande toujou. Li voye, mwen menm mwen pran minis lan kòm temwen e m ap fè kopi tout kontra yo. DG pran yon pakèt moun deyò ministè a. Li voye ban mwen pou m fè kontra pou yo, mwen di l non li depase. E ane sa a malgre tou nou fè 20 kontra pou li. Li mande pou yo fè yon nonm de nominasyon, mwen di l non. Ki politik mwen pwone pou ministè? S on ministè avan mwen te rive mwen jwenn s on ministè tèt chaje. Moun ap fè kontra. Yo gen kontra lan men yo pa konn wout ministè a. Yo gen kontra lan men yo pa janm vin travay. Yo gen kontra lan men yo se jou pewòl la yo konn anndan ministè a. Kounye an, genyen de moun menm ki vini, yo di yo ta renmen wè direktè a, lè m di yo non se pa direktè a non se afè sosyal m ap chèche, yo mande m kote l ye, m di l anba la a lan Kafou Tif. E moun sa yo vin kote m pou m renouvle kontra pou yo. Donk, DG yè li rele m. Mwen gen papye a. Li voye yon papye ban mwen, li di m ke pou m voye lis kontraktyèl yo ba l. Avèk lis moun ki nome yo. Mwen di l m pa gen pwoblèm DG, m ap fin òganize yo epi m ap voye yo ba ou. Li di non! Jamè, se kounye a oubyen jamè. M di l, DG, non, ou p ap pale avèk pitit ou konsa. Ou p ap pale a gason lakou ou konsa. Donk se pa avèk doktè Toyo pou pale, paske ban m raple nou, mwen menm mwen se yon doktè an syans politik, mwen se yon doktè an dwa, mwen se yon pwofesè inivèsite entènasyonal. Donk, mwen vin bay yon kout men nan peyi m. A se moman la, misye di m, swa ke w ban m kontra yo oubyen ou pa gen plas ou. M di DG, se ou ki gen plas ou isi a, paske ou gen 8 mwa la a kòm direktè jeneral, ou pa janm met pye w. Minis lan m rele l, li di m DG gen 8 mwa tou, e pa kounye a pou l ap chèche, vin chèche bagay kontra, paske mwen menm mwen p ap fè kontra, mwen mwen di DG m p ap fè kontra pou li ankò, paske l gen 20 deja. Si w gen 20 kontra mezanmi, yon ministè k pa ka peye, m di l m pa ka kontinye. E dezyèm bagay ki rive, mwen di l ke moun ki gen 5 an anndan bwat la, 6 an, 8 an pa ka jwenn kontra, moun sa yo m pa ka kite yo deyò, m pa ka lage yo pou fè malere, malerèz ap siyen kontra pandan 6 an, 7 an, epi kounye a pou voye l ale konsa, pa rapò kounye a pou vin pran nouvo moun mete sou li. Dezyèm bagay mwen fè, mwen te di minis lan sa. Rezime pou nou wi, paske nou pa gen anpil. Tan. Mwen di minis lan sa. Mwen di minis, depi 2005 lan, bay 3 tip de kontra. Gen yon kontra tanporè ki la pou 1 an. Kontra tanporè la, li la pou 1 an. Si moun nan renouvle l yon fwa, de fwa, twazyèm fwa fò w ka voye l sou bidjè de la Repiblik, se paske l bay rezilta ki fè w ka kenbe l. Gen yon kontra sezonye ki la pou 3 mwa. Lè moun nan fini 3 mwa sa, ou ka voye l ale, ou ka rele l ankò an fonksyon de bezwen. Gen yon kontra jounalye. Se sa dekrè 2005 lan bay. Gen moun, imajine w mezanmi, Bob se, mwen jwenn gen moun ki gen 15 an kontra ke y ap fè renouvle. Gen malerèz ki menajè ki gen 18 an la. Mwen di ke meyè bagay la se voye yo fè yon mitasyon, voye yo sou 110 pou yo pa pèdi tout dwa yo, paske lè yo vin gen 72 an, 75 an, yo p ap ka travay ankò. Leta pa ka manje dwa moun sa yo konsa. Mwen pa ka chita antanke èt imen, antanke yon entèlektyèl, pou m chita pou m ap pran moun deyò sou moun ki gen 15 an, 12 an la, epi yo mande m pou m voye yo ale. Se pwoblèm sa a DG genyen. Dakò. DG pa gen lòt pwoblèm ansanm avè m. E ke mwen menm mwen di l mwen p ap fè kontra pou li ankò. Li gen 20 kontra, li gen 12 nominasyon, se pou l kanpe avè yo. Sa sa li genyen. Dakò. Ebyen, mèsi anpil Toyo, paske nou pa gen anpil tan, e nou te vle ba w pote presizyon. Mèsi anpil. Donk, mèsi, e ou ka, m ap di w, silvouplè, ale mennen yon ti ankèt anndan ministè afè sosyal pou nou tande ki moun ki direktè Toyo Frantz. Dakò. Mèsi anpil. Bòn jounen. Dakò. Bravo avèk mèt Jacquenet Occelus ki di lage ti madanm nan, lage.